Ase avèk gang entènasyonal. Mwen di ase. Ase avèk gang a vès. Mwen di ase. Ase avèk gang ki atè ak gwo zam. Mwen di ase. Ase avèk gang politisyen. Mwen di ase. Ase avèk gang k ap teworize popilasyon an. Bonjou, bonswa mes internautes. Sa pral depan de lè w pral wè videyo sa a. Libète ou lamò. Medam e mesye, yon peyi tankou Ayiti ki se yon peyi espesyal, nou remake se yon peyi ki gen anpil pòs. Ou tande minis de sante, minis de edikasyon, minis de la jistis e de la sekirite, minis de la repiblik. Medam e mesye, pou yon peyi gen tout minis sa yo, minis Ariel Henry le defakto, Medam e mesye pou yon peyi sal nan nivo sa, e pou konprann de lidè politik menm zòn lakay yo sal, fatra, labou, dlo sal, menm pou zòn yo nèg yo pa reyalize anyen, alevwa m ta di w pou peyi. Yon peyi gen minis de la sante, minis de la sante an kisa w fè menm? Yon gwoup de minis k ap touche lajan chak mwa, touche gwo chèk. E yo pap regle anyen serye nan yon peyi. Pou konprann yon peyi gen minis de sante, medam e mesye, si yon moun pye l kase la, li fasilman pou pye l pouri Ayiti paske li pa jwenn swen ki nesesè. Pou konprann yon peyi gen minis de sante, si yon Ayisyen malad, jwenn swen difisil e tandiske minis de sante ap touche chèk chak mwa. Yon peyi gen minis dedikasyon, ou pa wè anyen k ap fèt nan edikasyon an. Hein? Se kòmsi timoun nan voye l lekòl Ayiti, li vin pi mal. Èske w konprann medam e mesye? Mwen menm kesyon m ta renmen poze, sa minis sa yo itil peyi an? Peyi an sal, peyi an santi, peyi ap degingole. Yo youn pa ka di anyen. Minis de la jistis, yon peyi san jistis, pou se gang k ap teworize yon popilasyon, gang k ap fizye moun, gang k ap tire moun. Medam e mesye kot jistis pou de inosan? Hein? Pou de inosan, si moun nan soti Site Solèy, l al nan Dèlma, y ap fizye l pou sa. Hein kot jistis pou jèn gason yo inosan si yo nan yon lòt zòn yal nan yon lòt zòn swa lapolis met men sou yo yo ba yo non bandi kot jistis pou jèn gason babekyou fizye lanmò gen jou fizye izo fizye kot jistis sa yo hein pou 2 gang ap teworize yon popilasyon ou pa janm tande minis jistis de la sekirite di anyen. Èske w konprann? Nou rive nan yon sitiyasyon, m pa ka konprann bagay lan. Paske si se minis jistis, medam e mesye, de la sekirite, chak lè yon inosan ta mouri, ta dwe gen yon rapò k soti. Fò jistis, fò minis jistis lan ta soti yon rapò oubyen swa yon rapò vokal oubyen ekrit. Pou jèn gason ap mouri nan peyi, jèn fi ap mouri nan peyi, y ap fizye jèn fi, y ap fizye jèn gason. Pou minis de jistis pa janm soti yon rapò pou l di twòp san koule nan peyi an. Paske minis jistis, fò l jis. Ayiti tèlman se yon peyi espesyal, menm minis jistis pa jis. Pou yon moun bay jistis, il fo ke moun nan jis. Men malerezman Ayiti tèlman se yon peyi espesyal, moun ki nan jistis la se moun ki te konn vòlè kabrit, moun ki nan koripsyon. Si moun nan nan koripsyon medam e mesye li pa ka minis de jistis. Yon minis jistis se yon moun ki gen ekite lakay li, ki gen jistis lakay li. Medam e mesye, pou konprann ou se yon minis de jistis pou sa ap koule nan yon peyi konsa, Ou pa janm soti yon rapò, swa ekri ou vokal pou di non, twòp san koule. Pou nan mwa sa yo k sot pase la, 2 janvye atè jodi an, medam e mesye gen pli ke 195 moun ki mouri anndan yon peyi. Kont minis de jistis pou l di a, men tèl moun, men konbyen moun ki mouri nan yon peyi, san pa kab koule konsa. 1, Paske si w se minis jistis, Izo pa ka alèz konsa, Babekyou pa ka alèz konsa, 2 gang, 2 sanzave k ap teworize yon popilasyon, 1, pou konprann, menm moun ki swadizan e minis de la jistis ou de la sekirite pa gen sekirite anndan yon peyi. 1, lè de defakto, de mechan oubyen de enkapab, si moun sa yo, yo pa enplike nan sa k ap pase Ayiti an, anbyen yo se de enkapab. E de chwa l ye. Swa yo enplike ladan, si yo pa enplike jan bagay lan ye la, pou pa di anyen, sèke w se yon enkapab, enkonpetan. Lè moun nan enkonpetan, enkonpetan sa l fè? E demisyone, kite plas ou an depi w pa ka jere l. 1, ou se yon enkonpetan, yon enkapab pou w ap touche chèk nan leta chak mwa tandiske w pa itil peyi an anyen. Medam, mesye, minis de la, minis de komès, medam, mesye, pou yon peyi, ti jèn ti gason, oblije pito, y ap di w pito yon moun mare yon kòd nan kou yo, lage yo Brezil, lage yo Kanada, lage yo Ozetazini, olye yo viv, olye yo gen yon diplòm an Ayiti. Medam e mesye, menm si moun nan ap travay, l ap vann, sètadi l pa itil li anyen nan peyi Dayiti. Paske bagay yo tèt nèg, bagay yo chè, bagay yo konplike, lavi chè, grangou nan kò moun. Medam e mesye, mwen ta renmen konn kot minis de la Repiblik. Yo di minis de la Repiblik lan se PM Ariel Henry le defakto. Medam e mesye, pou yon nèg, pou yon granmoun, pou gen kè konsa. Bon Ariel Henry, sa w pral fè ak kòb? Hein, ou gentan gen plis ke 76 ans je crois. Hein, sa w pral fè ak kòb? Hein, lè pou te milyonè oubyen milyadè a, li pase Ariel Henry. Paske trè byento depi w ap antre nan laj sa, e mouri ou pral mouri. Sa ka rive w ou ka ret yon 10 ans, ou ka ret yon 20 ans. Men tout moun konnen ou sou liy mouri. Tandiske m ka mouri anvan w. Men tandiske moun yo p ap twò di m m pral mouri ke ou, paske ou menm ou nan laj mouri. Sa w pral fè? Pou w ta kon granmoun konsa w gen kè nan nivo sa, lage pèp la. Minis de la sante, pèp la bezwen sante. Minis de jistis e de la sekirite, pèp la bezwen sekirite. Hein? Paske, yon peyi pa ka gen tout fonksyon sa yo, medam e mesye. Pou peyi an gen minis de jistis, pou yon peyi pa gen jistis. Pou yon peyi gen minis de la sekirite, pou yon peyi pa gen sekirite. Tout fonksyon sa, minis entèl, minis sela, minis selòt bò, pou yon peyi sal, pou yon peyi ensekirite ap vale teren, gang ap gangsterize yon peyi, hein, ti malere ap mouri, ti malerèz ap mouri, madan sara pa ka sòti, komès pa gen anyen, moun nan fè komès li pa ka fè anyen, li pa ka antre anyen, li pa ka retire zewo, kot minis de la komès, tout minis sa yo, tandiske yap touche chèk chak mwa e yo dakò, yo alèz, yo kontan lè yo peye yo, ou pa travay, ou pa dwe touche. Paske l'ouvrier qui travaille mérite son salaire. Celle qui ne travaille pas pa dwe genyen salè. Si l pa travay, medam, mesye, li pa dwe touche. Yon ouvriye, wi, ou travay, ou dwe touche. Men, minis de jistis, minis de la sante, minis de la komès, minis de bagay, hein, yo p ap regle anyen. Moun sa pa dwe touche nan peyi an. E kite pòs nou ye an paske n se enkapab, enkonpetan. Enkonpetan pa dwe ap touche. Èske w konprann medam, mesye? Pou yon peyi, pou yon peyi gen meri, hein, gen plizyè, gen nenpòt 4 meri anndan yon peyi, pou yon peyi chaje fatra konsa, labou, ou leve pye w, hein, e nan labou depoze l, nan venteyinyèm syèk, hein, pou yon peyi kraze konsa, yon peyi sal konsa, hein, tandiske peyi an te gen senatè, li te gen depite, li te gen majistra, e l gen minis aktyèlman la pandan m ap pale avè w la. Hein? Medam se mesye, pran desten nan men, paske peyi an si n livre l avèk de gwoup gang sa yo, ki a vès, peyi ap still rete nan sa l ye a. Medam se mesye, m pa gen pwoblèm ak okenn moun, men se peyi n ap fè. Gade, lè n ap, lè moun vle fè peyi, swa swa e lanmò, oubyen libète. Paske n pa ka nan venteyinyèm syèk sa, pli ke dè zane, n ap soufri, nou esklav. Li lè pou pèp ayisyen soti dan lesklavaj, esklavaj fatra, esklavaj ensekirite, esklavaj soufrans, esklavaj lavi chè nan kò nou nan venteyinyèm syèk. 1 pou n gen minis, minis de la repiblik, minis de la sante, minis de komès, minis sesi, minis selòt bò. Pou yon on pate, medam e mesye, se yon liks pou yon ayisyen. Pou konprann nou gen minis, minis de ledikasyon, medam e mesye. Pou yon timoun al lekòl, medam e mesye, se yon difikilte anndan yon peyi. Èske ou konprann sa? Li pa posib. E medam e mesye, pou yon ayisyen gen yon ti kabann pou l dòmi, medam e mesye, se yon liks. E pou ayisyen gen yon kouran, medam e mesye, se yon liks. E pou ayisyen achte yon grenn tenis anndan yon peyi, se yon liks, medam e mesye. De nèg k ap fè kòb chak mwa, k ap touche chèk, ki p ap regle anyen serye pou yon peyi. E, epi tou, nou rete n ap gade yo. Peyi an rive nan yon lè fò l delivre. Mwen di ase, ase avèk gang a vès, ase avèk gang entènasyonal, ase avèk gang nan ladwàn, ase avèk gang a pye atè, a gwo zam nan men yo, k ap teworize yon popilasyon. Nou se moun. Fò n viv, nou gen san k ap koule nan venn nou. Èske tout nèg ka mawon? Èske tout Ayisyen ka lage kò Chili, Brezil, Etazini? Èske nou tout ka kite peyi an? Non! Nou tout p ap janm ka kite peyi an. Nèg yo mete peyi an nan yon sistèm, nan yon mòd davyon, nan yon mòd pati, nan yon mòd lage pye. Èske l ka ret konsa? Non! Paske nou pa ka lage redwi yon peyi an mòd avyon, an mòd lage pye, an mòd kouri, an mòd mawon. Moun serye dwe viv anndan peyi an, medam e mesye. Tout moun pa dwe ap kouri. Peyi n se pou nou, se nan peyi n pou n ye, pou n viv. Paske bonè yon nasyon se nan peyi l. Bonè yon pèp se nan peyi l. Jwa yon pèp se nan peyi l. Paske, gade, jan ke yo resevwa w nan peyi w lan, pa konsa y ap resevwa w dans l'échelle internationale. Anben fòk chak Ayisyen viv. E n dwe viv paske n se moun tankou tout moun. Medam e mesye, n ap wè nan lòt videyo, bagay yo di peyi ap delivre kanmenm.